guys. So, m fè videyo sa jodi a pou m ka pale avèk moun ki gen store pa yo a. Lè fini yo vann yon bagay kounya la, aprè 2, 3 zèdtan, customer a di konsa li pa vle item nan back, li vle yon refund. So, men kisa w ka fè lè sa. Gen de lè customer a ka di, oh non, se pa espre l fè, se timoun li ki use kat li, lè fini li achte sou kat pa l la. So, men kisa w ka fè lè sa. Kanmenm customer a ap di konsa, l ap voye yon mesaj pou ou first. L ap voye yon mesaj pou ou, nan mesaj la l ap di ke li anvi cancel order sa. Men kisa w ap di. Depi li di bagay li vle cancel order a, di l, tan gentan pase deja, ou p ap ka cancel order ankò. Lè w di sa, gen anpil nan yo k ap tou di, ah, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt voye l pou mwen. Lè w voye l pou yo, kanmenm, kwè m si w vle, yo p ap retounen item sa back. Y ap tou kenbe l. Tankou y ap kenbe l, yo p ap gen lide avèk cancel la ankò. So make sure ou toujou rete smart nan business pa w la. Lè w ap vann sou Amazon, sou bagay ki vrèman tankou risky, si w vle fè lajan, fò w acting smart avèk customer yo. Ou konnen, gen anpil moun deyò k ap bat pou yo fè scam. Si yo vle cancel order yo, y ap chwazi kenenpòt manti yo ba w, pou jis pou yo ka cancel li. Kounye a ou menm, w ap just ale, jan m te di w deja, ale voye mesaj pou yo di ou p ap ka cancel li. Di ou p ap ka cancel order sa. Lè w fin di yo sa, y ap di enben ok, w ap voye l ale. W ap di yo konsa, lè w fin voye l ale pou yo, si yo ta gen lide pou yo toujou cancel li, ekri Amazon, di l sa. Ok? Once yo receive li, yo ka tankou retounen item nan. But, toutfwa, jan m di w deja, toutfwa yo tou kenbe item nan, yo pa menm fè cancellation nan. So, make sure w di sa, lè fini voye item nan pou yo, paske ou ka vann yon bagay, yon liv pou 100 dola la, lè fini yon customer mande yon refund. So, bro, ou p ap santi w byen, right? So, di sa, voye mesaj la, jan m di w la, lè fini w ap fè lajan, alright? Sa se yon tip m te gen pou jodi a. So, si w enjoy video pa m yo, pa bliye kite yon like, subscribe tou, kite notification on, n a nan lòt video ankò. Peace out.